Bonswa, bonswa, bonswa a nou chak ki branche show a jodi samdi sa, kote ke nou konnen randevou nou kase chak samdi, chak dimanch nan lè sa pou emisyon Koze Agrikilti. Se yon reyèl plezi pou jodi a pou nou ansanm avèk nou. N ap di nou byenvini, byenvini nan show a e n ap mande a chak moun ki monte sou live lan va pataje li afin ke plis moun kapab touche pa show sa. E jodi a se yon kokennchenn plezi pou nou ansanm avèk ou. Nou deja salye tout moun ki deja monte nan live lan. E n ap di w ke jodi a nou vini pou yon nouvo nimewo nan emisyon pa w la, Koze Agrikilti. Jodi a e nou pral fè yon emisyon vrèman espesyal. Men avan ke nou ale pi lwen, e jodi a se avèk yon Bonswa, bonswa Jedlèn. Jodi a se avèk anpil chagren ke nou pral anonse nouvèl de yon pèt de yon agwonòm ki vrèman make ki pasaj li make mond agrikòl la nan peyi a e o nivo entènasyonal. Se yon Ayisyen. Non li se Jòj Condé. Pou anpil moun ki gen abitid e travay dan le sid, nou konnen la fami Condé se yon fami ki vrèman yo anpil nan sid lan. Donk, agwonòm Jòj Condé ki gen ti non li Ti Jòj ki mouri nan jou 6 me 2020 an, li mouri o Kebèk, Laval o Kanada. Anfèt, agwonòm Condé ki te gen chans pou li travay nan anpil òganizasyon entènasyonal e li te make pasaj li, li te nan anpil òganizasyon sa yo, pami yo, nou gen FAO, nou gen USAID, kote ke li te pase nan plizyè peyi li te travay. Donk, nou pèdi agwonòm Condé Georges, ki gen ti non Ti Jòj, nan peyi Kanada, e nou voye senpati nou bay fanmi li. Pou nou pale w enpe de li tou, n ap di w ke li se yon orijinè nan depatman Sid la. Agwonòm Condé, li te etidye syans agwonomik nan Inivèsite Leta a, sa nou rele Fakilte Agwonomi Medsin Veterinè Damyen. E li te ale tou nan peyi Bèljik kote ke li te etidye nan Inivèsite Katolik de Louven, kote ke li te dekwoche yon mastè. E anplis li te tounen nan peyi Dayiti, li te travay, li ekri anpil liv. Li ekri anpil liv, li gen yon liv ke li ekri sou vil Okay. E agwonòm Condé li ale, li mouri. E li te gen chans tou pou l te etidye dwa tou. Donk, nou voye senpati nou bay tout la fami Condé ki nan depatman Sid, nou konnen gen anpil nan yo. E fanmi Condé tou ki Ozetazini, Kanada, kote ke nou konnen agwonòm Condé li mouri Laval o Kanada. Ankò yon fwa, m salye nou tout ki deja sou live la, m ap di nou tanpri pataje e envite lòt zanmi nou vin swiv Koze Agrikilti kote ke nou pral fè ti bat bouch ansanm, nou pral pale sa ki gen rapò avèk agrikilti. E jodi an nou kontan kote ke nou pral pale de yon sijè ki trè enpòtan pou nou menm an Ayiti, kote ke pandan kowonaviris lan ap avanse a gran pa nan peyi a, kite m raple nou ke pou nou toujou aplike mezi ke leta di nou pou nou aplike yo. Ministè Sante Piblik bay de mezi pou nou aplike, donk nou dwe aplike yo. Evite sòti san bezwen, mete kach nen, lave men nou. Donk mezi yo toujou de miz. Donk pa neglije fè sa paske li trè enpòtan pou nou. E n ap di ou tou ke nan sa ki gen rapò avèk agrikilti, donk gen anpil moun ki kontinye ap pran dè inisyativ ki trè enteresan, kote ke y ap prepare pou yo wè kijan ke yo kapab fè fas avèk sa ki pral vini la. Donk nou konnen ke nou gen yon ensekirite alimantè ki vrèman, bon, nou ka di se yon malè pandje l ye sou tèt nou. Donk, e lòske nou pale de pwodiksyon agrikòl, donk anpil moun konn panse se sèlman fè manje nan yo wè aspè plant lan. Donk lè nou pale, nou pale de pwodiksyon vejetal e pwodiksyon animal. Donk Guy ki se yon espesyalis e nan kesyon pwodiksyon animal, nou salye w Doktè Guy. Donk jodi a nou pral gen chans pou nou pale avèk agwonòm Saint Paul Renan ki se yon antreprenè agrikòl, li se yon agwonòm, li se yon antreprenè agrikòl, li nan depatman Sid. Li envesti nan sa nou rele avikilti, kote ke li gen poulaye, e ke li ap milite tou nan kesyon devlopman kominotè, kote ke li gen òganizasyon ke li travay avèk li nan zòn ke li ye. Donk, jodi an se yon reyèl plezi pou nou resevwa agwonòm Saint Paul Renan. E avan nou ale resevwa agwonòm Saint Paul Renan, kite m di nou ke depatman Sid se yon depatman, se youn nan 10 depatman ke peyi Dayiti genyen. Depatman Sid li gen 5 awondisman. Depatman Sid li gen 68 seksyon kominal, li gen 18 komin. Youn nan bagay ke mwen apresye nan depatman Sid, se le fèt ke depatman Sid, pifò komin yo, se de komin kotyè. Sa vle di, nan majorite komin nan depatman Sid yo, depi w fè sa, ou antre nan pòt depatman Sid, pou jiskaske w kite l, ou jwenn komin ki bò lanmè. Se kèlke ra komin ki pa gen lanmè. Donk, depatman Sid la fè nou konprann, sa fè nou konprann ke gen anpil opòtinite nan kesyon lapèch, nan depatman sa a. E tou, si Leta t ap envesti nan pò entènasyonal, byen ke nou konnen gen yon pò entènasyonal ki tèmine nan komin Sen Lwi di Sid, ki se dezyèm komin ke nou jwenn lè nou antre nan depatman, lè n ap soti Pòtoprens. Apre Aken, ou pran Sen Lwi di Sid. Fò n fè diferans lan, gen Sen Lwi di Sid, gen Sen Lwi di Nò. Donk, Sen Lwi di Sid nou pran l apre Aken, epi apre sa nou pran Kavayon. Donk, Sen Lwi di Sid gen yon pò entènasyonal ki fèk tèmine, kote ke y ap tann repons mesye Pòtoprens yo pou yo kapab vrèman omologe l pou gen Semana anba, pou gen tout enstans yo, biwo dwàn, DGI, tout, pou l kapab fonksyone, pou komès entènasyonal, pou echanj yo kapab fèt. Donk, lefètke depatman Sid li gen pò yo, li gen tout komin kotyè sa yo, sa fè nou konprann ke si n t ap fè, si n t ap fè komès entènasyonal, nou t ap vrèman pwodui, Sid, Grandans, Sidès, Nò, nou gen yon peyi ki vrèman ouvri pou komès entènasyonal. Donk, fò n leve pye nou pou n mete moun ke nou dwe mete nan plas nou dwe mete yo. Donk, sa se te yon parantèz. N ap kontinye pou nou di w ke depatman Sid lan ki gen 5 awondisman, 18 komin, 68 seksyon kominal, e nou konnen depatman Sid lan li reprezante nan paleman, li gen 3 senatè menm jan avèk tout lòt kote, menm jan avèk tout lòt depateman ki gen dwa a 3 senatè. Donk li gen depite, li gen majistra, li gen kazèk, li gen azèk. E depatman Sid lan se youn nan depatman ki gen anpil pwofesyonèl nan kesyon agrikilti, donk gen anpil fakilte agwonomi nan depatman sa. Ebyen jodi a kite nou resevwa yon pwofesyonèl nan agrikilti ki se yon agwonòm ki se Sen Pol Renan ke nou pral gen avèk nou la ki pral pale nou de aktivite ke li ap fè nan kesyon elvaj, nan kesyon avikilti kote ke li gen de poulaye ke li gen nan depatman Sid lan. E li menm tou pral pale nou de kèk bagay ki konsène agrikilti nan zòn ke li milite yo. Donk li gen òganizasyon kominotè, li pral prezante nou enpe. Agwonòm Sen Pol nou di w bonswa, nou di w kòman w ye e byenvini nan koze agrikilti. Bonswa Agwonòm Jimmy e bonswa avèk tout moun ki deja an dirèk sou live sa. Ok, jodi a se yon reyèl plezi pou nou genyen w ansanm avèk nou e kote ke nou pral echanje ansanm sou aktivite ke w ap fè kòm yon antreprenè agrikòl, men osi kòm yon moun ki nan sektè lan, kòm yon pwofesyonèl tou, ou pral fè yon ti founi je gade avèk nou kòman sa ye bò lakay pa w nan kesyon agrikilti. Donk Agwonòm Saint Paul Renald, èske w ka di moun yo nan ki sektè ke w envesti, nan ki filyè e kisa w fè kòm aktivite an gwo e an laj? Bon, jan ke m te di sa, non an se Renan Saint Paul, mwen se agwonòm e mwen ap milite nan sektè agrikòl la e fòk mwen di n sa tou, se yon pitit peyizan ke m ye e jiskaprezan m toujou ap fonksyone andeyò. Ok, se byen. Nan tèm de aktivite, mwen gen yon poulaye e kote m ap desèvi nan kominote mwen. Ok. Epi mwen toujou angaje mwen nan aktivite kominotè, paske mwen kwè jiskaprezan si gen yon devlopman ki sipoze fèt, li sipoze pase dabò pa milye riral yo, sa nou rele devlopman kominotè. Ok. Donk, ou nan depatman Sid lan, men se nan ki komin ke w plis milite menm? Ok, mwen nan depatman Sid, mwen Okay, mwen nan komin Okay, e mwen nan yon lokalite ki rele Bertrand, seksyon Mèsi. Sa vle di moun ki pa vrèman konnen Bertrand, li sou wout ayewopò la, epi se aprè Mizèn ke w ap jwenn lokalite sa. Ok. Ok, anfèt, sa vle di moun k ap swiv live yo ki konn depatman Sid la, agwonòm nan li sou zòn lè w ap fè wout èpòt, wout ayewopò Okay la, sou wout moun ki pral Jeremi, ki pral Kanperen. Donk, agwonòm Sen Pol, e nou konnen ke nou wè aktivite ke w genyen, nou konnen ke nan moman sa la, e kote ke anpil moun nan peyi an, nou konnen ke kijan Ayisyen konsome zèl poul, kijan ke moun yo konsome poul nan peyi an, ze tou. Donk, nou konnen ou nan filyè sa. E nou t ap renmen ou prezante nou kijan sa ye, kijan pwodiksyon an ye, e èske se ou menm ki pwodui yo oubyen èske se achte ou achte? Pale nou enpe kijan pwosesis lan ye bò kote pa w. Ok, ok Agwonòm Jimmy. E anfèt, e jan emisyon an di a se koze agrikilti, m pa ka pase akote san ke m pa di e an swa kisa agrikilti. Nòmalman agrikilti a se moun ap evolye a, pwodiksyon animal ansanm avèk pwodiksyon vejetal. Men, fòk nou pa inyore ke lontan, li te konn fèt jan ke m di l la nan fraz la, men avèk chanjman klimatik e avèk lòt katastwòf ki vin anjandre a nati lan, li vin pa ka fèt menm jan ankò. Sa vle di kounye a pou yon moun fè agrikilti, sa vle di pou w fè pwodiksyon vejetal la, w ap bezwen depanse kòb. Tankou fòk ou mete a dispozisyon ponp eksetera pou w kapab fè yon agrikilti. E si w ap antre nan domèn elvaj la tou, si ou ale nan filyè agrikòl la, lontan yon moun te ka gen poul li deyò lakou l eksetera epi l ka vann kèk. Ok. Yo vin fè piti. Ou ka fè yon ti bouje pou nou, ou ka fè yon ti bouje pou nou, paske apèl la ap pase mal. Ou di? Wi, ok, mèt ale, apèl la t ap pase mal, nou t ap di w fè yon ti bouje pou nou. Ah, ok, ok. Sa va mentnan. Wè, anfèt, se jan ke m di w la, se tout dispozitif nou sipoze mete an plas pou nou kapab fè pwodiksyon. Ok. Nòmalman, on fèm, e kote mwen gen on poulaye ladan l, mwen fè pwodiksyon poulè pechè. E m kwè m kòmanse an 2017. E m te pran inisyativ sa, se aprè ke mwen te fin travay ansanm avèk yon enstitisyon. E m te wè kòman travay ye pou jwenn yon jèn pwofesyonèl jwenn travay ann Ayiti. Egzakteman. Ansanm avèk 100 pousen. Epi, e pati ansanm avèk 100 pousen an, epi se ofiramezi ke m ap ogmante nan pwodiksyon an, e kowonaviris la, m panse aktyèlman la, m ta pral a pli grann echèl, paske m te gen vizyon an, e pondez la, epi ogmante nan kapasite de pwodiksyon m lan. Men kòm nou p ap mouri gras a Dye, paske nou ap respekte prensip yo, e m panse tousuit apre peryòd sa pase, lè sa nou kapab envesti nou afon plis nan kesyon agrikilti la. Ok, e nou kòmanse gen kesyon sou live la, nou gen Marie Jedène Apollon k poze yon kesyon. E avan nou pran kesyon yo, e Agro, e nou ta renmen konnen ke nan moman la ou gen poul, pa vre, menm si gen kowona w ap pwodui? Wi, wi, wi. Ok, trè enpòtan. Mwen gen 2 poul, 2 poulè de chè la de 31 jou. Ah bon, ok. Donk, e. Sa vle di la. Wi, ou presize ou di 31 jou. Èske ou ka esplike moun yo sa k fè w presize 31 jou an? Bon, 31 jou la, paske nòmalman, poulè de chè sa, ou ka kòmanse konsome apati de 38 jou jiska 45 jou. Nòmalman, sik la se 45 jou li ye, men an fonksyon de jan ou okipe poul ou, jan ke ou ba l manje, depi sou 38 jou, yon moun kapab konsome poul sa san kè sote. Ok, sa vle di pou moun k ap swiv live lan la, nou wè agwonòm nan met anpil aksan, li di konsa l gen poulè ki gentan gen 31 jou, sa vle di poul li gen 31 jou, l ap kontwole jou. Sa vle di apa nan yon semèn la, nan 8 a 10 jou ankò la, agwonòm nan pral kòmanse ap niche pwent kreyon l, pou l kòmanse ap ekri non m pa konnen enstitisyon ke l ap vann, m pa konnen pou l ap siyen, pou l ap siyen, pou l ap ekri, ranpli resi pou moun ki pral achte nan men l. Donk, se sa ki agrikilti lan, se sa ki lè moun nan deside antre nan elvaj. Donk, e pa gade agwonòm nan ap gade pou li menm, se elvaj ke l ap fè. Donk, li fè tout afè l kontwole. Donk, nou gon kesyon avan pou n pa bliye, paske live lan nou konnen ke lè kesyon ap moute, yo ka ale n pa wè. Gon zanmi ki poze n kesyon an, e Marie Jedène Apollon di, èske se paske l difisil ki fè nou fè, ki fè nou pa fè elvaj poul peyi? Èske li difisil pou nou fè elvaj poul peyi? Paske depi m tande poulaye, mwen wè se poul etranje ke nou pale. Ok. Mwen konprann kesyon an e mwen apresye li tou. E lè ou nan yon peyi kote kantite bouch pou nouri a, li anpil, paske nou menm nou sanse pa pwodui, nou sanse baze sou enpòtasyon. Lè w pran de poulè de chè ki ap bon nan 38 a 45 jou, epi ou pran yon poulè endijèn, nou ka rele ke l di l la, ki ap pran anviwon 2, ki ap pran, padon, ki ap pran anviwon 5 mwa pou te ka santi w manje yon vyann. Sa di, e sa ki vin fè paralèl la, se ke se tan de pwodiksyon an. Toujou gen poul peyi. E toujou gen moun kòmsi ki toujou anvi manje yon poul peyi parapò a poulè de chè la. Paske yo diferan. Vyann yo, kalite yo diferan. Men, pou fè poul peyi a, li pral mande plis kou, li pral mande plis tan. E jan ke m te di li lè m t ap eseye fè yon ti, padon, lè m t ap eseye fè yon ti pale de koz la pou m te. Wi, alo? Ok. Wi, ou la, ou la, Agwo? Wi, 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 mwen la, mwen la, wi, m ap vanse, wi. Ok. Wè, sa vle di kounye a ou pa ka chwazi gen yon lakou epi yon bon, yon san poul la. Lè sa a, elvaj la vin lib, ou vin pa gen yon kesyon de sekirite pou poul yo. Men kounye a, yon kay, m di konsa ke m ap mete, lakou a li pral vin plis. Mwen menm mwen wè rantre a pi rapid. Mwen ale vè poulè de chè la. Ban mwen kòb la nan 38 jou. Men fòk mwen di n tou ke mwen gen an pèspektiv pou m mete poulè peyi a tou, paske li kapab e li adapte l a klima sa e li pa egzijan jan ke poulè de chè la li ap egzijan pou ba l manje a. Ok, trè byen, trè byen Agwo. E anfèt, e n espere ke Marie Jedelaine Appolon li jwenn repons a kesyon l lan. E pou n byen di w se ke la a se yon kesyon de, li yon kesyon de kwè nan pèmèt devlopman nan peyi w, men yon kesyon de biznis tou. Donk se envestisman ke w fè, w ap chèche avantaj yon fason w pa fè defisi. Donk ou oblije gade nan pwodiksyon an, kijan ke w kapab envesti pou w pa fè defisi, paske jan ke Agwa sot ban nou detay yo la, si se nan pwodiksyon poulè, sa n rele poul endijèn, sa n rele sa n rele poul peyi yo nou menm nan langaj pa nou an. Donk, bon, Doktè Guy, nou la, nou salye w. Doktè Guy, ke agwonòm Renan ke w konnen, li di nou ke l santi repons lan li plis komèsyal ke teknik. E m panse ke doktè a vrèman sou men l, wi. Ou konnen ke anpil fwa, yo oblije balanse aspè komèsyal la, aspè, bon, biznis, aspè teknik lan tou. E aspè teknik lan, m panse ke ou ka te manke bay sou li, enfòmasyon sou li. Men m panse ke kòm antreprenè, e antreprenè a plis baze sou aspè komèsyal la. E m panse sa tou, se li menm ki mennen, se li menm ki mennen e ke anpil moun antre nan poul, nou kapab di poul enpòte. Mwen, anfèt, m pa konn agwonòm Renan, èske ou ka bay yon repons tou, yon ti ajou pa rapò avèk kòmantè doktè Guy an? Wi, wi, pa gen pwoblèm non. Antouka, mwen salye w, doktè Guy. E, anfèt, pou aspè teknik lan doktè a vin ansanm avèk li a, e fòk ou pa inyore ke yon antreprenè li menm lè li ap travay, fòk li wè rantre a li plis kout. Men, aspè teknik lan, mwen toujou gen poul peyi lakay mwen. E si nou te gen chans pou nou te, tankou, wè, jan nou ap pale la, ou t ap wè m gen plizyè kòk la. Epi m menm gen Bovan Brown lakay mwen. Ah, ok. Ok. M ka di ki trè komèsyal. E m gen lòt ki kwaze ansanm avèk Bovan nan ki vin ban m de poul ki Ok. Ki toujou gen trè peyi a ladan l. A di an pati mwen gen poul peyi a, m pa inyore l. Sa ka rive mwen vann kèk poul peyi, men biznis pa m lan li plis baze sou poulè de chè la kote m konnen kòb sa, mwen fè on poul, tankou mwen rantre on pousen le 9, jodi a li gentan gen 31 jou, e m konnen nan le 15 oubyen le 20 m ap gen poul sa, padon, m ap gentan ekoule poul sa, epi men ki kantite kòb ke mwen prevwa rantre si pa gen kontrent, alòske poulè peyi a oubyen sa n rele poulè endijèn nan, m antre l jodi a, m mete l nan yon estrikti ki pa manke kòmsi pou li. Nou konprann. Ou la? Wi, nou konprann. Wi, nou konprann. Donk, Agwo, nou panse. Wi. M panse ke aspè sa a, li vrèman enpòtan. E petèt, paske gen anpil, m konnen gen anpil nan nou se anpil efò ke n ap fè. Paske pa gen, se pwòp mwayen pa nou, pa gen vrèman bank oubyen dè enstitisyon finansyè k ap prete nou vrèman pou nou envesti nan sektè a. Donk, nou oblije panche sou kesyon komès lan, e nou oblije, se, jan m te konn di an bon kreyòl, se grès kochon an k ap kwit kochon an. Donk, nou konprann apwòch ou an. Men Agwo, se kijan sa ye, nan kòmsi lè pou achte, lè pou, kijan sa ye? Ann pran nan kesyon lè pou kòmanse a menm. Kijan ke ou te kòmanse? Tout mizanplas ke ou te fè. Jan ke m di w la, mwen te kòmanse 17, e mwen te kòmanse avèk 100 poul. E lè sa mwen te achte l nan Okay ki, e m kwè dènyèman la, agwonòm sa te fè yon emisyon ansanm avèk ou, se nan Extraction. La mwen achte pousen yo, m te tou achte materyèl. Ok. La mwen, pou m te ka wè ba yo, paske si ou konn aspè teknik la, lè w chita sou ban fakilte oubyen ban lekòl, kèlkeswa kote w te chita, aspè pratik la li p ap menm. Kounye a la m vin wè kòman pratik la ye, epi mwen te avanse m plis nan. Ok. Anfèt, nou konprann. Men, nan ka sa a, Agwo, nou konnen ke, bon, gen moun k ap poze kesyon la, ki panse ke lè w, jan sa, poul ke w ap pwodui yo, ke yo pa rantre nan kad pwodiksyon lokal, e pwodiksyon nasyonal, pwodiksyon lokal. Ki repons ke w ka bay moun sa yo? Èske se pa pwodiksyon lokal? Èske se pa isit ke yo fè yo? Ki repons ou ka bay moun sa yo? Repons m ka bay moun yo, se ke pwodiksyon final la li fèt lokal. Men, tankou lè w pran ze a, ze a se de ze ki enpòte swa Ozetazini oubyen a Sendomeng. Epi yo mete ze sa yo nan enkibatè isit, Pòtoprens, paske. Okay, pa gen sant eklozyon. Epi, pousen sa yo soti Pòtoprens, yo vin Okay. Kounye a, lè yo vin Okay, epi ou menm, ou al achte l nan yon sant de distribisyon yo. Epi la, li sikile nan depatman an, ou pwodui poul ou. Sa vle di ou vin pwodui yon poul ki ze a soti lòt bò, men poul la an swa, a di chè a, vyann nan, jan ke nou ka di l la, se lokal li ye, a di l sibi menm tanperati ansanm avèk poul peyi oubyen poul endijèn nan. Sof diferans ki vin gen, li menm li anfème nan yon kaj, kote ou menm ou gen swen pa l pou w ba li e ou gen manje pa l ke w ba li pou w ka atenn objektif ki se 38 a 45 jou a. Ok. Anfèt, anvan n pran lòt kesyon, la nou fè moun yo konprann ke gen yon aspè. Lè nou pale de pwodiksyon lokal, pwodiksyon nasyonal, li pa fòseman pou tout, nou kapab di matyè premyè yo kapab soti nan peyi an. Se menm jan nou gen faktori ann Ayiti k ap pwodui yon bann rad, anpil atik, menm cheve, fo cheve n konnen medam yo ap itilize, anpil fèt ann Ayiti. Men anpil fwa, matyè premyè yo soti aletranje, yo vin la, yo transfòme yo, epi n al revann li sou yon lòt fòm, li vin gen plis valè, lè sa nou rantre kòb tou nan ekonomi an. Se menm jan nan kad sa, nou konsome, nou konsome poul, nou konsome poul. Donk, si poul lan li te kapab, nou di, nou pran yon egzanp, poul la li vann 500 goud, epi ze a li vann 10 goud, nou wè gen posiblite si n achte ze a de preferans pou nou vin pwodui poul lan isit, nou bay, nou bay valè avèk e nou kreye travay, nou pèmèt ke nou vann li a yon kou ki mwens, m panse ke li pa yon movèz choz. Men nan lòt sans tou, nou konnen ke anpil moun vle ale nan sa nou rele kesyon pwodui bio, pwodui ki trè natirèl. M panse la tou, kesyon poul peyi an nou ka panche sou li. Men gen yon kesyon de pouvwa dacha tou ki antre an liy de kont. Donk se pa tout moun ki pral kapab ofinal pou pri ou pral vann yon poul peyi aprè pwodiksyon an, nan fen pwodiksyon an, e pa tout moun k ap ka fè akizisyon de li. Donk m panse se tout sa yo pou nou balanse, men nou pa dwe rejte pa nou an. Nou pa dwe rejte pa nou an, men kanmenm, m panse se tout sa pou nou balanse. Gen yon zanmi ki poze yon kesyon, ki mande èske nou pa kapab fè kwazman e poul endijèn nan avèk poul ke ou pwodui yo? Ok, jiskavan mwen reponn a kesyon sa, mwen swete ke mwen sonje li, e si toutfwa m pa sonje l, pèmèt mwen pou ka raple m. E fòk mwen di nou tou ke pandan n ap pale de poul endijèn nan, se ke gen moun ki mete de estrikti an plas pou yo kale ze pa yo pou kont yo. Tankou yo gen plizyè manman poul, ki kwaze yo ansanm avèk kòk yo, jan ke yo fè yo nan lakou a. Sa ki vin gen, yo mete yo nan enkibatè natirèl yo ki ka pran alarigè 200 ze, sa va depann de kapasite a. Epi, moun sa yo menm yo leve sa yo. Men pwoblèm ki vin gen, poul, kote ou ka achte l nan nenpòt 150 dola, 1000 goud e plis tou. Epi ki vin ba w yon tan kòmsi ki plis tou pou w fè l. Admeton ke ou, jan ke w te di a, pouvwa dacha moun yo li vrèman ba, e lè w ap gade sektè sa jan ke li vin pran kou kounye a. M sonje lè m te antre an 2010, yon poul nan poulaye m konn bay li a 60 dola. E kounye a m ap gade sa fè m mal pou yon moun vin nan poulaye a l oblije peye yon poul a 100 dola. Donk sa vle di, avan ou te konn bay li 300 goud, kounye a ou bay li 500 goud? Evidaman. Sa vle di san ke l poko pase nan lòt filiè, kòm di moun ki pral revann nan pou li menm pou l fè maj benefis pa l la. Ou konprann? Sa vle di se youn nan bagay pou m montre kòmsi sektè la se pa nou menm ki ta vle panche e de fè kòmsi ze ki soti lòt bò a pou n ta inyore sa ki lakay nou an. Se yon fason kòmsi pou nou ka eseye satisfè tout moun. Pa egzanp, gen de moun, mwen menm m konnen gen de moun ki konn toujou tcheke mwen lakay mwen, se poul peyi a yo mande m, bon poul peyi a. Paske yo di yo santi lè yo manje li, yo plis santi yo manje yon vyann ki di pa rapò a vyann poulè de fè la ki ap pran nan 45 jou a ki plizoumwen mou pa rapò a lòt vyann nan. Ok, pèmèt mwen reponn lòt kesyon an, m pa vrèman sonje li non. Bon, se pa rapò avèk kwazman poul endijèn yo avèk pou lòt poul ke nou genyen la yo, ke w ap pwodui yo. Èske pa gen posiblite pou fè modifikasyon kòmsi ou la? Mwen eseye konprann. E poul de fè sa yo, sa di poul, m ka di 42 jou oubyen 45 jou yo, nòmalman, yo pa al rive nan faz sa pou al kwaze l ansanm avèk lòt poul. Men, ou ka gen de ras kòm bovin mawon, kòm Plymouth oubyen lòt ras yo, ou kapab fè kwazman ansanm avèk de poulè endijèn. Tankou gen anpil kote nan sid tou, gen kèk kote ki gen enkibatè yo, yo tankou yo itilize pondez yo tou. Ou konnen pondez la li menm li pa pral, jis kwaze li ansanm ak. Wi, n ap koute w. Endijèn epi se sa yo, epi y al kale yo, kounye a li vin ba w yon ras ki modifye. Men jan zanmi an te di a, tankou kwaze yon poulè de chè ansanm avèk yon lòt ras kòk, li pa ditou fasil. E li enposib tou. Ok, nou eseye. Paske sa li destine a pwodiksyon chè. Gen poul ki destine a pwodiksyon ze, gen poul ki destine a pwodiksyon chè. Poul ki destine a pwodiksyon ze a, ou ka konsome li an chè tou, depandaman de laj li rive, ou wè kantite ze li te konn ba ou a, li pa ba ou l ankò, se yon envestisman ou te fè. Ou transfòme pondez sa an poulè de chè epi ou vann li oubyen ou menm ou manje l pou kont ou. Men kòmsi ou ka itilize, padon, ou ka itilize pondez pou fè kwazman avèk de kòk, swa kòk amelyore oubyen kòk endijèn, epi ou rekòlte ze sa yo, epi apre sa ou fè poul tou. Ok. Trè byen, trè byen Agro, e mèsi pou apwòch ou yo. E nou konnen ke se pa fasil, se pa fasil, e nou konnen ke ki santiman, e m kapab di patriyotis ki anime anpil nan nou. Nou ta renmen ke tout bagay se Ayiti, Ayiti. Wi, m panse nou ka rive la yon lè, men an atandan, sa ki pi enpòtan se arive a konbat kesyon ensekirite alimantè lan, se satisfè pitit bous yo tou. Paske si nou di ke n ap pwodui poul peyi, m garanti w moun ki pa gen gwo mwayen, yo p ap ka manje mòso poul. Donk nou oblije jimle bagay yo pou n kapab jere, jan mwen konn di an, pou n jere tout moun, pou tout moun jwenn. Donk Agro nou konnen ou nan pwodiksyon an, ki pi gwo, m kapab di, ki pi gwo bagay nou kapab di ki ba w pwoblèm nan pwodiksyon an? Ki pi gwo difikilte ke w ap fè fas? Bon, si se nan pou pwodiksyon avikòl la, sa di poulè de chè la, si nou menm ladan l lan, nou gen plizyè pwoblèm. Ou konnen tank ou lwen sant de distribisyon an, ou gen diferans pa rapò a pri. Ok. Nou sanse jodi pou yon sak manje nan sid, sa di nan komin Okay la, w ap bezwen anviwon 570 dola ayisyen pou achte l. Konbyen liv? Konbyen liv li gen ladan l? 570 dola an goud, m pa konn konbyen li an goud, m panse nou ka fè. Wi, men konbyen liv li gen ladan l? Li prèske 3000 goud, jan w di m nan la. M mande w konbyen liv li gen ladan l? Wi, se. Konbyen liv? 100 liv. 100 liv, ok. Donk, sa vle di, pri n achte sak manje yo, li vrèman elve, kou an vrèman elve. Evidaman. Sa ki vin rann ke kou de pwodiksyon nou an pral aji sou pri ke nou ap vann poul lan, se sa ki koz ke jounen jodi a yon poul minimòm se 500 goud ou ka vann li. Evidaman, evidaman. Ok. Men se kisa w panse ki ka ede nou fè fas ak sa? Pou aleje kou a. Monchè, ki te ka ede nou fè fas avèk sa yo, se pou n te ka pwodui manje a. Paske nan pwodiksyon poulè de chè la, manman pen sa oubyen tout manman nan manje a. Paske se de poul ki manje. E si ap koute mo sa de doktè Guy ki sou live la la ki tap swiv, se ad libitum. A di l sipoze jwenn manje a volonte. Se pa menm jan avèk nou. Manje a, kote sa pa pral twò deranje n, men yo menm yo bezwen manje a toutan. Sa di, e sa ki pou ta fèt, se ke pou fòk nou yon pwodiksyon tankou n ta mayi ki vrèman bon, paske manje a li fèt abaz de mayi, solèy, li gen lwil ladan li. Men lè m ap gade pwodiksyon mayi nou an, li vrèman fèb. Otosifizans. Gade kote ki ap fè manje, lòt kote yo achte tout pwodui sa yo pou yo fè yo tankou mayi, lwil yo ak lòt engredyan. Sa di se ki vin rann kont e pou jodi a, pou. Ok. Ok. Kounye a, li di lè n nan 2500 goud la. Li egzajere. 1 dola. Donk, sa vle di, 1 dola, ou konprann? Ok. Anfèt, Agro, sa vle di, jounen jodi a, youn nan pi gwo difikilte moun ki nan pwodiksyon avikòl ap fè la, se kesyon pri manje yo ki se vrèman yon kokenn chay ki sou do moun sa yo, e sa ki vin rann ke, alafen, yo vann pwodui an vrèman chè. Wi, Jedlèn, e èske nou pa ka pwodui pwòp manje pa nou? E m panse Agro a sot bay yon ti detay la. E m pa konn si w ap reprann pou li, Agro? E kisa, èske nou pa ka pwodui pwòp manje pa nou? Wi, ou ka pwodui l. Men kou a l ap vin plis. Ok. Paske si pou pwodui manje a, tankou m pral achte mayi kounye a. Aktyèlman la m kwè mamit mayi ap vann nenpòt 150 goud. Ok. M pral achte l, fò m achte soja, fò m achte pwen sa tou. E nou konnen ke kijan sa ye e nan depatman Sid lan. E gen de mache, gen de mache, men se kijan ke ou fè pou ekoule pwodui yo? Mwen, nòmalman, mwen, depi poul mwen pare, m toujou gen kontak avèk kèk machann, kote mwen ba yo li a douzèn pou yo menm yo al revann. Ok. E m fè èd lan konsa, yon fason pou moun nan fè pa l, m fè pa m. Ok. Kote m toujou gen de kliyan tou ki ka pran yon poul, de poul, jiska 3 poul tou. Epi mwen asire m mwen fè poul sa rive lakay moun nan, depandaman de kote l ye nan komin nan. Ok, anfèt, e se trè enteresan. Se trè, trè enteresan e m panse moun k ap swiv e live la petèt ki nan depatman Sid lan, e petèt yo kapab byen enterese pou yo ta konsome nan poul ke ou pwodui yo. Donk, e y ap gen posiblite pou yo ta kontakte ou. E n ap di yo ke non agwonòm nan li tag nan live lan e nou kapab e toujou kontakte li. Bon, agwonòm Régis touche yon pwen ki enpòtan, se kesyon pouvwa dacha nou ka toujou. Wi, anfèt, pouvwa dacha li vrèman enpòtan paske gen pitit bous yo tou fò nou satisfè yo paske moun ki pa gen gwo mwayen yo, yo enpòtan pou yo satisfè yo. E agwonòm nan sot pale tou de pwodiksyon manje a nou t ap pale talè an. Kòm live lan te fè yon ti, te gen yon ti coupure, li t ap pale de fason pou pwodui manje a pou kapab gen ekilib nan kesyon eleman nitritif pou kapab satisfè egzijans poul lan nan sa ke l bezwen yo. Donk la nan pwodiksyon si w ap pwodui manje an isit pa rapò avèk anpil faktè, li pral vini yon pi gwo chaj toujou pou li. E n ap avanse agwo e apa de pou ekoule pwodui yo, èske w pa konn rive nan yon faz tou, lè peryòd lan rive, poul lan ret nan men w e ke w pa vann li, se ki, si sa rive, se kisa w ap fè? Anfèt, si w ap pwodui antanke yon antreprenè, ou sipoze gen yon kalandriye. Epi gen de zòn ki, gen de peryòd ou ka konsidere kòm se peryòd pwent pou moun sipoze manje poul. Gen de peryòd tou ke w sipoze kontwole kòm de peryòd ki mòt. Tankou si n pran peryòd e preparasyon, tankou bò lakay nou yo fè sa ann Ayiti, anfèt ann Ayiti yo fè sa e septanm, oktòb yo, jiska out tou. Sa vle di mwen, m toujou fè yon fason aske m pa pwodui nan dat sa, tankou out, septanm, oktòb. Lè sa sanitè. E mwen tou kanpe ansanm avèk pwodiksyon an, yon fason pou m pa al gen pwoblèm pou m ekoule pwodui an. Men tankou lè m pran de peryòd kote m konnen, e tankou e janvye, desanm, bèmè, e kèk lòt peryòd tankou Pak, m konnen la moun pa ka pa, ke yo toujou jwenn yon ti tan brek, lè sa mwen fonse m nan pwodiksyon an. E satisfè tout. Ok, anfèt, aspè sa a, se trè enpòtan pou moun k ap swiv live la. Aspè sa a trè enpòtan, se yon taktik ki trè enpòtan pou kapab konnen kijan ke pou kapab, m kapab di pou adapte w avèk mache a tou, paske nou konnen mache a li pa stab tou isit. E, anfèt, Agro, m panse ke sou pwen sa a, nou vrèman kontan echanj ke nou fè sou pati nan pwodiksyon avikòl ke w ye an. Men nou konnen w tou nan yon komin ki gen pwodiksyon vejetal tou. N ap fè yon ti pase sou li trè rapidman apre, anvan ke nou tèmine avèk ti kozri sa. E ke n ap di ke nou konnen gen moun ki te trè enterese pa rapò avèk kesyon pwodiksyon poul lan. M pa konnen si tout fwa ke yon moun ta enterese pou yo fè kòmand lè, m panse nan 10 jou, nan 8 a 10 jou la ke ou pral gen pwodiksyon, ou pral gen poul ki pral pare. Yon moun ki nan Sid, yon moun ki nan Grandans. E nou salye w CG. E, komisè, nou salye w. Anfèt, mwen panse ke moun ki nan sid, ki ta renmen fè kòmand nan Grandans, ou ka ba yon nimewo de kontak, yon fason pou yo kapab rejwenn ou. Wi, san pwoblèm, nou kapab fè sa, e m panse nou kapab fè sa nan fen dyaman. Ok, donk nou pral kite pati poul lan, se sa fè m panse ke nou t ap tou bay li. Donk, nou konnen. Ah, ok, pa gen pwoblèm non. Wi, pataje l avèk yo rapidman. Ok, nimewo telefòn pa m se 37 39 07 32, 37 39 07 32. Epi mwen gen yon natcom tou, se 42 31 64 64. Ok. Anfèt, Agro, nou konnen ke lè a ap avanse, nou pa vle kenbe w twòp. E nou konnen ke rapidman, pandan n ap pale de si nou resevwa w nan depatman Sid lan, omwen w ka ban nou yon ti, nou kapab, m panse w ka ban nou yon ide de kijan ke pwodiksyon vejetal la, menm si ke m pa konn si w twò afon ladan li, men se kijan sa ye nan zòn ke w ye an. E nou konnen ke depatman Sid lan li vrèman se yon zòn ki gen yon fòt potansyalite agrikòl. Petèt m pa konnen si yo eksplwate vre, men m konnen ke gen anpil, anpil opòtinite. Sitou nan zòn ke w ye ki bay sou zòn pou al Labòd, pou al Kanperen, m panse ke Mèsan, tout zòn sa yo gen anpil, anpil opòtinite. Se kijan sa ye bò lakay ou? Se kisa nou pwodui? Kijan sa ye? Ok. Efektivman, nou nan plèn Okay, e jan ke m te di l la, nou a Bègran epi senkyèm seksyon. Lè nou pran senkyèm seksyon an, se youn nan avantaj ke li genyen, se relyèf la, se ke majorite a se plèn li ye. Byen ke nou pa gen enfrastrikti agrikòl yo, tankou kanal oubyen ponp awozaj yo. Men, pandan moman tankou lapli tonbe, sa di se de zòn ki bay anpil pistach, tankou lè ou pran zòn Mizèn, ou pran zòn Chal, Kanchal, epi ou pran kèk lòt zòn ankò, tankou, m pa fin raple m li twò byen non, men se de zòn ki bay anpil, anpil ma. Zòn pa m nan ki se dè nou ki sanse se yon plèn a sifas imid li ye. E jan ke moun yo konn di marekaj la, mwen m pa konsidere l kòm marekaj, paske plizyè ane, mwen kwè sa fè anviwon 10 an, kote pa gen yon pye diri ki fèt nan plèn nan ankò. E rezon an se paske tout rivyè ki te konn ap alimante zòn nan yo sanse vin koupe kounya, ki vin mete plèn sa nan difikilte pou fè diri. E la yo pase de diri a a lòt kilti tankou mayi, pitimi e ke yo kapab fè nan zòn nan kounya. E avèk lòt sa ki sanse potansyèl, youn nan potansyalite nan senkyèm seksyon an, lè w pran rasin vetivè la, lè w pran zòn Trikon, Marenbat, pase Bètran tou, avèk lè w pran zòn Kachal, zòn sa yo, tout nan senkyèm seksyon, se de zòn kote ki bay anpil kamyon vetivè ki ale nan vil la prèske chak jou. Ok. Pandan w touche aspè sa, e pandan w sou vetivè lan, Agro, m ap di w sa, e anpil moun k ap swiv nou la, e yo ka pa konn sa, depatman Sid lan pwodui anpil vetivè, e nou gen yon izin ki se, nou kapab di, ki se pi gwo izin nan, ki se kay Agwonòm Léger, ki se yon izin k ap vrèman, o nivo mondyal, li fè non l, kote ke yo gen dè milyon de dola ke y ap antre nan pwodiksyon vetivè la, nou konnen ke malgre tout efè negatif ke vetivè la li genyen sou tè yo, men nou konnen ke sa, pwodiksyon vetivè la, li gen anpil kòb ke li antre, e avèk li, nou konnen ke yo fè pafen, yo fè anpil, anpil lòt, e yo transfòme li. Nou salye Daniela, nou salye tout moun ki fèk rive sou live la. E nou kapab, nou te pale talè a de pwodiksyon poul e ke agwonòm Renan ladann, petèt moun ki te rate premye pati an, nou ka toujou regade li aprè. Donk agwo, nou konnen ke agwonòm Léger ki ap fè anpil travay avèk izin li an, e nou konnen e kisa ke sa ap pèmèt rantre nan peyi a e kòm deviz nan ekonomi an. Men e nan zòn ou ye a li menm, ou di gen pwoblèm enfrastrikti, men se ki enstans ki opere nan zòn sa? Èske leta prezan, ONG, se ki enstitisyon ki ap travay avèk moun yo, oubyen èske moun yo lage pou kont yo? Bon, jiskaprezan, depi mwen nan lokalite a oubyen nan seksyon an, asistans swa ONG oubyen asistans ministè de lagrikilti, se pa yon bagay ke m ko janm wè. Sa vle di se moun yo ki mete tèt yo ansanm, yo fè pwodiksyon. Sa vle di yo pwodui, swa si peryòd la bon, yo ka komèsyalize. Si peryòd la pa bon pou yo tou, yo jis fè yon agrikilti de sibzistans, yon fason pou yo ka toujou reponn a bezwen yo. Ah, se yon agrikilti Bondye bon. Se yon agrikilti Bondye bon. Se yon agrikilti Bondye bon. Bon, se byen malere, e m panse sa pa dwe ret konsa. M panse se youn nan rezon ki fè ke nou ap pale avèk de moun tankouw e ke nou menm tou nou antre nan jan de travay sa yo pou n sansiblize plis moun pou yo kapab voye je gade anpil kwen rekile nan peyi a ki gen anpil, anpil. Fò m di nou sa, gen de kote m ale nan peyi a ki gen anpil opòtinite malerezman petèt moun ki ta dwe ale la yo, ki ta dwe ap panse pou zòn sa yo pa ale la. Donk, m panse Agro nan sans sa, e kisa ke w panse ki ta dwe fèt kòm entèvansyon nan zòn sa ke w ap pale nou la? Anfèt, èske ou ka raple zòn nan tou pou moun yo ki pa konnen, paske n ap pale avèk yon agwonòm ki nan depatman Sid, e ki ap pale avèk nou la, de aktivite ke l ap fè e de aktivite biznis ke li genyen nan, kòm agribiznis e aktivite ki genyen nan kominote l e nan kesyon agrikilti toujou. Mwen chita nan Bertrand. Bertrand se yon lokalite ki sitiye li nan senkyèm seksyon Mèsi. E lokalite sa li touswit apre Mizèn, pou moun ki konn Mizèn se wout ayewopò Antwàn Simon an, epi ou antre Kans, e se pakou sa ki mennen w Bertrand e ki mennen w nan tout zòn Vetivè ke m te di, Trikon eksetera. Ok. Donk, e nou salye w, e Pierre de Emma, James Salomon James Agro n salye w, e n ap gen pou, n ap bezwen w nan batay sa, e n ap di tou pou moun yo, e zòn sa, e Daniela poze yon kesyon, se kijan ke nou kapab enpòte fèy vetivè a Ozetazini. E m pa konnen, gen yon aspè ke anpil fwa moun yo, gen moun ki gen eksklizivite pou fè kèk bagay. M konnen an Ayiti pa gen anpil moun ki ka antre nan kesyon lwil vetivè lan. Bon, m pa konn si e lwil lan t ap di oubyen fèy lan. Anfèt, lè yo transfòme l depi isit, gen de gwo resipyan yo rele alanbik e ki nan izin yo, lè yo fin mete l ladan l, kamyon pote l, rasin vetivè la, se li menm ke yo itilize pou yo fè lwil la. Donk, yo fè pafen, e m te menm aprann, paske nan peryòd m t ap etidye agwonomi, m te menm fè yon ankèt sou kesyon vetivè nan izin, nan youn nan izin e nan sid, epi m t ap menm aprann ke gen pafen espesyal tankou an Frans ou gen Rèn Elizabèt ki menm itilize menm lwil vetivè Ayiti a itilize pou fè pafen pou li. E nou konnen ke agwonòm Léger avèk gen mesye ki nan e pa Berman, nèg Berman Motors yo, m konnen se yo menm ki prèske nan kesyon sa kapab ekspòte. E pa tout moun ki kapab ekspòte li a vrè di. Menm jan ke ou gen dwa gen dwa eksklizif sou yon pwodwi oubyen m pa konnen yon pwodiksyon, yon pwodwi kèlkonk, men sa tou e pa tout moun ki kapab fè li. Sof ke ou ka toujou pwodwi l an Ayiti, ou chèche rasin nan, ou vann li, ou fè koperativ vetivè, gen plizyè koperativ vetivè nan depatman Sid la, anpil lòt kote, epi ou vann li ba yo, ou ka gen izin tou fè transfòmasyon, vann li ba yo. Donk li gen anpil kòb ladan l, e se yon trè bon envestisman, men l mande anpil kòb tou. Paske pou ou monte yon izin vetivè, li pa ti kal kòb. Donk, Agwo, èske ou panse, nan peryòd ke nou ye la, kote ke gen kanpay agrikòl, èske ou panse li ta enpòtan pou ta gen yon entèvansyon, swa o nivo etatik oubyen o nivo prive, menm inisyativ pèsonèl de moun ki vrèman e twouve ke kòz la se kòz yo li ye, ki ta dwe fè yon entèvansyon pou kominote a? Se kisa l t ap ye si n ta gen yon entèvansyon ki t ap pi rapid e ki t ap pi senp tou ke n te kapab fè pou n sove kanpay agrikòl sa a? Bon, anfèt, sove kanpay agrikòl la, sa ki ta sipoze fèt, se ta mete a dispozisyon fason pou moun yo te awoze jaden yo, paske se sa m wè ki pi gwo pwoblèm. Ok. Kesyon irigasyon? Fòk mwen di w Agwo Jimmy, senkyèm seksyon an, lè nou di plèn senkyèm seksyon an, e m te di w rele sa se plis plèn. Se yon plèn kote m ka di yo pa itilize oubyen yo pe itilize pwodui chimik yo, tankou fètilizan oubyen angrè chimik. Ok, ah bon. Alo, ou la? Wi, m la, m la bro. Bon, sòl la menm ki pwodui se tankou l fè yon ti piman, ti angrè, men si moun nan ap fè pistach, l ap fè mayi, kèlkeswa plant la, sògo, eksetera, zafè angrè oubyen zafè bagay sa pyès. Sa di se yon pwodiksyon, jiskaprezan, yo ap travay, yo ap fè yon pwodiksyon ki vrèman byolojik. Sa ki gen anpil enpòtans atravè lemond. Evidaman. Ok. E nou panse ke li enpòtan. E men èske ou fè pati de yon òganizasyon kominotè? E si wi, kòman l rele e ki travay ke nou fè nan kesyon agrikilti? Wi, anfèt, nou fè pati de yon òganizasyon kominotè ki rele MODEVI, se Mouvman de Devlopman pou yn Bèl Vi. Se yon òganizasyon ki nan kominote evolye sa fè yon bon tan. Yon bon ti tan tou l te fè kanpe. Men ansanm avèk apwòch mwen menm pèsonèlman m te fè ansanm avèk kèk lidè nan kominote a pou m montre yo enpòtans yon òganizasyon, mwen menm mwen te pran inisyativ ansanm avèk kèk lòt moun pou nou remanbre li. Aktyèlman la nou ap travay sou yon pwojè, men kote finansman li, li poko defini, paske mwen menm mwen eseye fè plizyè kontak yon fason pou wè ki enstans ki te kapab pou nou ta mete Ajo Trefa, epi nou ta itilize yon etan ki se etan Flandyè, yon fason pou l te ka di kèk kote nan plèn nan epi ke nou pa sipoze genyen yo. Men jiskaprezan, mwen poko jwenn okenn kote, jan ke m di a, tout kote mwen tcheke yo toujou di nou yo pa nan domèn sa. Se byen malere, men nou pa neglije e nou vle avanse. Nou gen pou nou itilize yon fason pou sa ke nou mete ansanm avèk kominote. Ok. Anfèt, nou konnen ke youn nan bagay ki fè feblès sektè lan, se pa rapò avèk mòsèlman de tè, se yon agrikilti k ap fèt, se de ti mòso tè, donk nou pa vrèman gen de grand eksplwatasyon. Èske, paske dènyèman m t ap tande de zotorite o nivo leta k t ap pale, k t ap di si moun yo gen, tankou yo ta ka mete de tè ansanm, e gen de zopòtinite pou yo ta founi yo de ponp solè, tou sa. E men, kòm nou konnen ke w nan òganizasyon kominotè, menm si se pa leta, men èske gen posiblite pou nou kapab mete tèt nou ansanm pou nou rezoud de pwoblèm pou kont nou tou? E m panse sa, li ta enpòtan paske anpil fwa, nou konn ap tann, nou konn ap tann, epi nou tounen pwa tann. Donk, nou menm, ann leve pye nou tou, nou gade kisa ke n kapab fè, epi rasanble pitit zòn nan, sa ki nan dyaspora, tout moun, moun ki ka, ki anvi antre nan kesyon antreprenarya agrikòl, gade kijan ke n kapab ankouraje moun sa yo pou yo mete men. E èske ou panse gen opòtinite si yo ta di ke, bon, nou konnen pwoblèm irigasyon se li ki pi gwo pwoblèm nan wi, men si ta gen 3 kilti ke ou ta di ke zòn sa l ka pwodui pi fasil la, se ki 3 kilti ou t ap seleksyone? Bon, jiskavan mwen al seleksyone kilti la, e pale m de mòsèlman. Wi, wi. Wè, an jeneral, sa se youn nan bagay ki toujou fè pou nan tè e n ap di Ayiti. E kote chak moun gen se sa ke li vle. Men, nan kote m ye tankou gen chak moun gen ti mòso tè yo se vre. Men yo aranje yo tankou lè kanpay agrikòl la plante sansibleman menm plant yo epi yo ale yon fason yo plante menm. Ok. Sistèm dirigasyon yo, sa vle di nou pa gen sistèm ditou. Kòmsi lè jwenn lapli a, w ap gade w wè tout nèg yo ap laboure, epi tout nèg plante. Sa vle di nan kilti ki fèt nan plèn nan avèk nan senkyèm rejyon an, gen, ou te mande m sa. Anfèt, nou gen sa ki rele pistach la. Ok. Sa se youn nan kilti ki trè ekonomik pou zòn nan. Pistach se youn. Wi, pistach la se youn. Ok. Epi nou gen mayi a. Mayi. E yo fè l, paske ou konnen sa yo se pa de plant ki twò egzijan an dlo. Yo fè mayi a. Epi pafwa, lè peryòd la bon, yo fè kilti marechè yo. Ok. Trè enpòtan. E, ok, sa li, m panse ke se yon aspè ki enpòtan. E, petèt, e, gen dwa gen moun ki soti nan zòn nan, oudimwens ki ta renmen konnen ki sa ke nou prè pou nou pwodui nan zòn nan tou, petèt m panse enfòmasyon sa ap itil yo. E, anfèt, Agwo, nou panse ke nan moman sa la, travay lan li pa fasil, e n ap toujou raple moun yo ke kowona li reyèl. Pou m byen di w ke avanyè nou te gen plis ke yon ventèn ka, nouvo ka, yè nou gen yon kenzèn, e jodi a nou gen 5 nouvo ka an Ayiti. Donk, maladi an li reyèl, donk nou dwe kontinye pran prekosyon, men an menm tan tou, e moun ki nan pwodiksyon, yo pa ka sispann pwodui, yo p ap sispann pwodui tou. Donk, nou konnen ke travay lan pa fasil, n ap ankouraje w, e jodi an se yon plezi pou nou te gen w nan Koze Agrikilti. Nou panse ke anpil moun k ap gade live lan apre sa, yo pral gen chans tou pou yo kontakte ou. E nimewo a Gwa li nan live lan. E Jedèn te ekri l pou nou, mèsi. Epi nou ka toujou kontakte agwonòm nan si nou soti nan sid, si nou ta renmen achte poul nan men l, paske li gen poul ki pral pare talè. E yon moun tou ki ta renmen, ki ta soti nan zòn, ki ta vle pwodui tou nan zòn nan, ki ta vle ekspètiz. Tout sa yo ka posib. Donk se sa, se nou tout ki pou pèmèt ke de moun ki vrèman konsyan, de moun ki pa kite kominote yo, ki pa vire do bay kominote yo, k ap sèvi kominote yo, nou tout dwe mete men ansanm pou nou kapab omwen sove la repiblik. Donk nou rive nan yon kafou la kote ke si n pa aji, m pa wè kiyès k ap aji pou nou. Paske nou lage pou kont nou. E kowona fè nou wè ke lemond pa gen solidarite antre peyi vrèman. Donk la se nou ki pou bat zèl nou. Donk Agwo nou te vrèman, vrèman, vrèman kontan. Nou gon apwòch nan live lan, yo pa bezwen met tèt ansanm, men nou bezwen diferan estrateji. Pa egzanp, 2 ou 3 agwonòm kapab di se di ke m ap plante lam veritab. Lòt di n ap plante vetivè. E lè nou prè pou rekòlte, n ap fè li ansanm. Konsa, nou egzije ke chak agwonòm yo vin antreprenè. Ok, e Daniela k bay apwòch sa. E wi, paske jan yo konn di an, nou, yo kapab nan diferan filyè, men yo gen objektif final lan, se pèmèt ke pwodiksyon ap fèt, se pèmèt ke anndan, m kapab di kominote an gen aktivite k ap fèt. Men gen yon lòt aspè tou, se ke gen kesyon sezon yo tou. Donk nou pa ka inyore sezon sa a. Nou pa ka inyore aspè sa a, paske nan kesyon, nan aspè sezonye, gen de kilti ki pwòp avèk de sezon, kote ke sa konn rive ke nan kalandriye ke yo fè, ki fè ke yo pwodui menm nan tou. Donk agwonòm nan te fè apwòch lan talè an, kote ke gen de peryòd kote ke menm si moun yo gen plizyè mòso tè, men yo fè menm kilti. Donk lè moun ap plante mayi, nou ka wè tout zòn nan se mayi l ap plante. Lè e pitimi, tout ap plante pitimi, paske yo nan sezon an. E men sa ki vrèman fòs. Nou konnen fòs lan, se solidarite an, se inyon ke nou dwe gen antre nou menm ki ap pwodui nan zòn nan, e nan òganizasyon kominotè lan, nou dwe mete sa nan tèt moun yo. Paske nou konnen, lontan nou te konn pale de konbit, donk konbit lan se kounye a pou nou fè l vre, paske nou rive nan moman kote ke nou pa gen dwa a lerè menm, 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 menm la. Nou pa gen dwa a lerè menm, paske nou pa konnen, nou pa konn tèt kowona, nou pa konn pye l, nou pa konn kote l ap mennen nou. Donk nou dwe prepare nou. Donk Agwo, nou te kontan anpil gen w jodi an, e nou panse ke n ap gen opòtinite pou nou toujou echanje ankò, e nenpòt moun ki ta vle patisipe nan emisyon sa ansanm avèk nou, ta renmen patisipe avèk moun ke nou resevwa yo tou. Depi se yon moun ke nou resevwa, se ke se yon moun ke nou wè k ap fè yon travay pozitif e ke nou obsève e ke ou menm k ap swiv live lan ou ka toujou gade, si se nan zòn ou ke li sòti, ou ka toujou kolabore avèk li, swa pou l ede w, nou mande yo sa, yo kapab toujou ede w si w vle pwodui tou, e si w bezwen konsome pwodui, ou ka toujou kontakte yo. Donk, Agwo, nou pa konn si w gen yon dènye mo. Si mwen gen yon dènye mo, mwen ka di, si toutfwa gen yon moun ki wè kòman li ede kominote Malabede, m pa vle pou m rete la toutan. Mwen jis ofri èd mwen a kominote a. Si toutfwa yon moun, swa ki nan dyaspora ki anvi envesti nan domèn agrikilti, kalite ki gen nan zòn nan e avantaj ke li ka tire, li pa tou e ansanm avèk nou. Sa fè yon chita pale ansanm kòman nou te kapab itilize ki gen nan zòn nan, a di agrikòl ki gen an. Zòn nan se de sòl jiskaprezan ki pa gen grann efè chimik sou yo. Ok. Sa vle di, yo konn di yon bagay wi, sòl nou yo vyèj. Evidaman, e wi, jan ke yo sanse vyèj. Donk, sa vle di, nou gen anpil opòtinite. Pou fini, m ap di nou ke jan bagay yo ye la, yo pa p rete konsa. Mwen, m se yon nèg ki trè optimis e kwè nan chanjman tou. Byen ke de nos jours nou wè chanjman li plis e ale ke li vini, men fòk nou pa dekouraje kote nou toujou e ap ankouraje yo nan kote yo pou yo toujou mete tèt yo ansanm pou nou arive jwenn yon satisfaksyon oubyen pou nou jwenn yon ale mye. Paske, pèmèt mwen di ou sa Agro Jimmy, si se te sou leta tankou kominote kote mwen ye a t ap gade, m panse li t ap disparèt deja. Paske sèl moman nou wè yon moun ki di li rele yon otorite se nan moman eleksyon. Se lè sa moun nan li bezwen yon grenn vot. Nou menm k ap gade la, otorite k pral gade la yo, avè nou y ap pale. Ya. Ya. Se moman kòmsi yo chwazi, yo gon moman espesyal yo chwazi fè tout zòn nan, se nan moman yo. Apre sa, ou mèt chache yon grenn nèg ou p ap wè l. Bon, e m panse ke se konsekans chwa nou, e men tout n'est pas perdu, m panse ke nou ka toujou e fè yon fason pou nou relve defi yo e pou nou chanje fizi nou depòl. Donk, e m panse difikilte sa yo, yo la, yo pa la sèlman pou yo, yo ap pèmèt ke nou aprann pou nou kapab kontwole tout chwa ke n ap fè pou nou kapab pèmèt yon chanjman e pèmèt yon ale mye. Agro, mèsi anpil e nou te kontan gen w nan emisyon sa e nan yon pwochèn okazyon n ap gen chans pou nou diskite sou lòt aspè e n panse ke aprè kowona oubyen lòske yo stope konfinman sa aprè lè gen dekonfinman nou panse ke nou pral gen opòtinite pou nou fè dè emisyon sou tèren kote ke n ap ofri moun yo dè repòtaj e n ap envite chak grenn moun ki sou live lan tou e pou yo kapab abòne avèk chanèl YouTube nou. Nou gen chanèl YouTube nou ki se Agri TV. Yo pa ban nou kote pou nou pale koze agrikilti, men nou menm n ap ouvè espas pou tout moun ki nan sektè sa kapab omwen gen pwojektè brake sou yo, pou moun ki pa t konprann sa k agrikilti, enpòtans li pou peyi sa, yo kapab vrèman vin konprann li e ke yo kapab mete men nan pat la. Donk abòne a chanèl YouTube nou ki se Agri TV e n ap gen chans tou pou nou gen yon paj ki pral santre sou emisyon sa. Mèsi anpil a nou chak ki t ap gade live lan e nou panse ke n ap gen opòtinite pou nou rewè ankò samdi pwochen nan menm lè a, 6 è pou Koze Agrikilti e dimanch demen an la, pi pwochènman n ap chita avèk ou la se demen si Dye ve. Demen 6 è n ap gen chans pou nou diskite. Donk kesyon agrikilti li vrèman laj, li vrèman laj pou le moman n ap santre sou kesyon antreprenè agrikòl yo. Paske nou vle plis moun pwodui nan moman an pou n fè fas avèk sa k ap vini la yo tou. Men tou, n ap gen chans tou pou nou prezante w de plant, pou nou prezante w de teknik nan tan k ap gen pou l vini yo. Donk, mèsi anpil. Lè nou gen plis materyèl, n ap gen de emisyon ki prepare sou le tèren pou nou fè de bon repòtaj pou ou. Avèk plis materyèl, nou panse nou pral ofri yon travay ki vrèman, vrèman san parèy. Nou panse ke se travay tout yon ekip, paske tout moun ki ap gade live la, tout moun ki kwè ke nan moman sa a e pou toutan, nou dwe remanbre agrikilti a, donk tout moun sa yo nou panse yo gen menm misyon avèk nou e n ap bezwen tout nan batay sa. Mèsi anpil, randevou kase demen 6 è, nou va kontinye avèk koze agrikilti. Mèsi anpil. Pa bliye abòne ak chanèl YouTube la, Agri TV, Agri, AGRI, TV, TV. Donk abòne avèk li epi menm aprè live lan kontinye pataje videyo sa, fè ke l rive kote l dwe rive. Paske pawòl sa yo, pawòl chanjman, li pa dwe gen limit. Li dwe rive kote l dwe rive a. Mèsi anpil. Tchaw!